Bonswa tout moun, tout fanatik Impact Face Studio. Deja sa fè 1 mwa ke m pa fè videyo, so m t on ti jan okipe. But jodi a m vini avèk yon nouvo tuto pou nou. E m panse tutoriel sa l ap enpòtan pou nou anpil. So sa m pral montre la, gen moun ki te konnen l, gen moun ki pa t konnen l. So nou prale tousuit. Ya, dèfwa ou konn bezwen ale sou YouTube, so pou telechaje yon bagay, men ou vle poste sa w ap telechaje a se yon lòt bagay. Pa egzanp, nan YouTube, gen sa ki rele dwa dotè. Pa egzanp, tout sa n ap gade la yo, kòmsi m ap defile la yo, yo gen sa ki rele dwa dotè. Si w telechaje yo, mete sou videyo pa w, lè w al nan YouTube Studio, w ap wè yo make otorizasyon dwa dotè. Sa vle di ke videyo sa, li pa yon videyo ki pou ou, li pa yon videyo ki lib. Sa vle di ke ou p ap ka itilize l pou mete sou chanèl pa w. Men, pou konnen lè yon videyo lib, kisa w ap fè? Pa egzanp, ann di ke m anvi telechaje yon fim pou m mete sou chanèl mwen. M mete fim, nenpòt. Ok, m mete fim aksyon an fransè. Ok, lè m fin ekri sa konsa la, li ban m, ok, ban m anpil lis, nouvote, tout bagay. So, nan 3 ti pwen nou wè k anlè a la, m klike la. Epi m make filtre de recherche, m klike sou li. Epi m ap vin la kote k make, nan tout sa yo la, sa yo pa enterese m, m ka chwazi dat, e nan dat la m pral chèche kòmsi fim ki resan oubyen ki ane m vle tou sa, sa pa pwoblèm. E piske sa yo pa twò enterese m, sa m bezwen ki enterese m la, li make Creative Commons. Ok, m klike sou li. Epi m fè aplike. W ap wè la, otomatikman m klike sou li, m fè aplike. Tout sa w wè l ban mwen la, m ka telechaje l mete sou chanèl mwen. So, entènèt la gen anpil bagay ki enpòtan. Anpil bagay. So, e pa maji yo ye, men il suffit ke ou konnen ou gen yon konesans pou sa. Ok? So, m espere ke nou te kontan pou nouvèl videyo sa. Pa bliye, jan m di nou an, toujou abòne avèk chanèl la ki se Impact Face Studio. N ap fè ti efò chak jou. Nou a 105 abòne, n ap monte, n ap monte. Chak yon grenn abòne monte, nou di mèsi anpil. So, m te kontan pataje videyo sa avèk nou. M panse ke li enpòtan pou nou anpil. Al fè sa kounye a, ou menm ki bezwen telechaje yon videyo ki pa gen dwa dotè. Mèsi.